Hello everybody, my name is Striker Disco. I am so glad to join you in this lesson. We're gonna learn about ED pronunciation course. Nan leson ki te pase deja yo, nou te ansenye ou twa tip de pwononsyasyon ED genyen dan le tan pase avèk vèb regilye yo. Nou te deja ansenye ou lè ED a plase alafen lè yon vèb regilye li te gen yon son ed. Nou te deja ansenye ou lè ED a plase alafen nan yon vèb regilye dan le tan pase, li te bay yon t sound, yon t sound, e pa yon son T, but li te gen yon son t sound. E jodi a, nan videyo sa a, ou pral aprann kòman pou pwononse ED a lè li gen yon d sound. E pa yon son D non, lè li gen yon son d sound. D sound. Ok, si w potko gade videyo sa yo ki te pale de kòman pou pwononse ED a tankou yon ed, kòman pou pwononse ED a tankou yon t sound, ebyen m ap envite w ale anba link videyo sa a pou w kapab aprann kòman pou pwononse ED a lè li genyen de son sa yo, yon son ed e yon son t. Ok, ebyen jodi a ou pral aprann dènye fason kòman ou kapab pwononse ED tankou yon d sound. Ok, youn nan bagay ke ou bezwen fè, you need to subscribe in this channel, like this video and subscribe if you didn't do it that, si ou potko fè sa, ou kapab abòne epi pou kapab ankouraje nou pou nou kapab avanse avèk chanèl YouTube nou an. Yes, fè sa. Ok, like, epi abòne. Ok, congratulations. So stay there, I will be back. Hello, this is your teacher, Striker Discombe. Free English lesson. Now, are you ready? Like, subscribe, and then share this video. Okay guys, now I'm back to you. As I said previously, today you are going to learn about the last sound of ED in English. Jodi a ou pral aprann dènye son ED bay dan le tan pase avèk vèb regilye yo an anglè. Now, I think that you already like this video and subscribe if you didn't do it yet. Si w potko abòne, ou kapab fè sa avan nou menm nou kòmanse. Ok, congratulations for you. Ok, now let's get started. As you can notice on the board, we have ED pronunciation course. Ou konnen ED li menm li genyen twa fason ke yo pwononse l dan le tan pase avèk vèb regilye yo an anglè. Nou te deja ansenye w lè ED a gen yon son ed, nou te deja ansenye w lè ED a gen yon t sound, ebyen nan videyo sa a, nou pral ansenye w lè ED a li menm li gen yon d, lè li gen yon d sound. Ok. Now, this is a rule you have to know. For all the other consonant, the ED ending must be pronounced as a d sound. E pa yon son D, but is a d sound. Ok. Now, these are all consonant. Sa yo se de konsòn a vwaze. These are all voiced consonant. Se de konsòn a vwaze. Sa vle di konsòn ki genyen vibrasyon. Nou pral eseye li yo. Ban m mansyone yo pou ou. Sa yo se de konsòn vwaze. You see? Voiced consonant. Ok. Voiced consonant. Ok. Nou te deja ansenye w voiceless consonant, but these are all are the voiced consonant. Sa vle di konsòn ki genyen vwa. Sa vle di konsòn ki gen vibrasyon ladan yo. Ok. Now, kòman ou pral pwononse yo? M pa ka vini, m ap di B, m pa ka di L, m pa ka di M. But, ou dwe konnen fonèm yo. La, nou pral wè, nou pral eseye li fonèm yo pou wè kote vwa li menm li vin prezante. La, m p ap gen B, but m ap gen B, B. You see that? Lè ou manyen kòd vwa a la, w ap santi li vibre. B, B. M gen L, L. M gen vibrasyon. M gen M, M. M gen n, n, m gen v, v, but m gen z, z. Ebyen, sa yo se de konsòn vwaze. Sa vle di ki genyen vibrasyon. Ebyen, règ la di, for all the other consonant, the ed ending must be pronounced as a d sound. Ebyen, konsòn ki genyen vwa yo, yo menm, lè ke yo, lè m genyen vèb mwen an, li tèmine pa youn nan son sa yo, ebyen, ed m nan li menm l ap pwononse kòm yon d, kòm yon d sound. Ok, nou pral wè sa nan kèlke vèb. Si w potko abòne, ou bezwen pou abòne. Paske leson sa a, ou pa jwenn li sou tout chanèl. Ok? Ou sipoze abòne epi pou pataje l avèk tout zanmi w. Ok. Now, firstly, I'm going to read all these verbs on the board first. Nou prale li tout vèb sa yo ki sou tablo yo avan. We have describe. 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 You see? B, b, b. Describe. Describe. Smile. Smile. L, l. We got vibration. Smile. Return. N, n. Return. M gen drain, drain. You see that? La, m gen vibrasyon. Drain. Dènye son m tande nan vèb mwen an se n, n. La, m gen vibrasyon. M gen love, love. You see that? You see the vibration in this verb? In the verb to love? Love. V, v. La m gen use, use, use. Èske w wè kote m gen vibrasyon an? M pa genyen lèt, silvouplè. M pa di m ap gen yon lèt Z nan son, nan finisman vèb mwen an. But m di m ap gen yon son, m ap gen yon son z, z. M pa di m ap gen yon lèt Z. M ap gen yon son z. Ebyen, egzanp lan li trè klè. M gen describe, b, smile, l, return, n, drain, n, love, v, and use, z. You see that? Ebyen, ou pral wè lè nou fòme tan pase yo avèk vèb regilye sa yo, kòman pou pwononse ed a. Rete la guys, abòne, ok. La, nou pral fòme tan pase yo avèk vèb regilye sa yo. The first one is describe. Ebyen, lè m mete vèb mwen an dans le temps passé, lè m ajoute d m nan, pliske m te gentan genyen e a, m pral just ajoute d a. La a, m genyen vèb mwen an la dans le temps passé an anglè. La a, m genyen describe, describe, m gen yon son b. Ebyen, règ la di m lè m gen yon son ki gen yon konsòn ki gen yon vwa ladan l, ki gen vibrasyon, ebyen, ed m nan, l ap pwononse kòm yon d sound. La m gen described, described. You see that? M pa genyen described, m pa genyen described, but m genyen described, described. Ok, m gen yon son d. Ok. After that, m gen smile. You see, this consonant has a vibration. L. La m gen vibrasyon. Ebyen, lè m vin fòme tan pase m nan, m ap vin genyen smiled. Smiled. You see that? Smiled. Smiled. M pa gen smiled. M pa gen smiled, but m gen smiled. Smiled. M gen yon son d, d. Ok. After that, the next one is return. But lè m ajoute ed m nan nan return, returned, but m gen returned, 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 returned. M pa gen returned, m pa gen returned, but m gen returned, Okay, after, the next one is love. La, m gen yon son v, v. And this consonant, we got vibration. La, m gen vibrasyon. Ebyen, lè m gen vibrasyon, ebyen, ede m nan, lè m vin ajoute, piske m gentan gen E a, m pa ka mete yon double E, m ap annik just ajoute D a pou m fòme tan pase a an anglè. Ebyen, m ap vin genyen loved, loved. You see that? M pa gen loved or loved. M pa gen sa yo. But m gen loved, loved. Sa vle di, la, nan vèb mwen an la, ede m nan, li pwononse kòm yon d sound. Kòm yon d, d sound. Ok, la m gen loved, loved. Ebyen, si mwen menm mwen anpeche ou fè erè konsa, kisa pou fè? Ban m yon abòne epi pataje videyo a. Yes, fè sa. M pa di loved, pa di lovid ankò, but di loved, loved. Ok. After, m genyen nan vèb mwen an la, la m gen yon son z, z, use, use, use. Ebyen la m gen vibrasyon, ebyen lè m ajoute, lè m mete vèb mwen an dans le temps passé, ebyen la a m vin gen used, used, used. M pa gen used, m pa gen used, jan ke ou konn pwononse l mal, but m gen used, used. Ok, now let's make a review. We have describe. Lè m ajoute vèb mwen an dans le temps passé, m vin gen described, described. Smile, smile. We got vibration in the last sound. Nan dènye son an, nou gen yon vibrasyon. Nou gen smile, but this consonant has a vibration. L, l, smile. Ebyen, vin gen smiled, smiled, smiled. Ok, la m gen return, n, n, m gen vibrasyon. Ebyen la m ap di, m p ap di returned, but m ap di returned, returned, returned. Ok, oh, I forget this word, this verb. We got drain, n, n, drain. Ebyen, lè m ajoute ed nan, nan vèb sa la, m ap gen drained, drained. M p ap gen drained, m p ap gen drained, but m ap gen drained, drained, drained. La m gen love, love. Dènye son ou tande nan vèb mwen an, love, love, m gen yon son v, ebyen, yo di m ede m nan ap gen yon son d, ebyen, la m genyen loved, loved. Ebyen la, dènye son ou tande nan vèb mwen an la ki se yon son z, pliske z se yon voiced consonant, se yon konsòn vwaze ki gen vibrasyon, ebyen, la m gen use, use, dènye son ou tande a, li ban m yon z, ebyen, la m ap ajoute ed m nan pou m fòme tan pase m nan, m vin genyen used, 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 d, used, used. Ok, m panse videyo sa a ap ede w pou pa janm fè erè avèk vèb regilye yo dans le temps passé an anglè. Nou te deja ansenye w lè l gen yon son ed, nou te deja ansenye w lè l gen yon son t sound. Ebyen, jodi a ou sot aprann dènye fason an ki se d, d sound. E pa yon son d, but is a d sound. Se tout sa nou te genyen pou ou nan videyo sa. M panse ke w ap apresye videyo sa e ou pral pataje l avèk plizyè zanmi w ki konn fè erè nan pwononsyasyon ed yo. Ebyen, nou pwomèt ou nou pral fè yon live pou ou ankò avèk vèb regilye yo pou ou menm ki pa t gade videyo yo oubyen ki pa t byen metrize yo. Ebyen, samdi pwochen n ap fè yon live pou w kapab konprann tout bagay nòmalman. It was a nice moment to be present with you in this nice lesson. I hope you like it. M panse ke ou pral renmen l. Ebyen, si ou renmen l, pataje l epi abòne avèk chanèl la pou kapab toujou jwenn kontni nou yo a chak fwa ke nou poste yo sou chanèl la. Nou renmen w anpil. Bye bye. N ap kwaze nan lòt videyo.